Bonswa. Kòman sa ka fèt? Sa fè lontan m pa wè w, ki mirak m ap pase la? M la wi, ou konnen. Nou konnen. Ok, m vrèman kontan. E m wè ti vizaj ou ale ale. Sa k pase m wè w atriste anpil? Rezon k fè m atriste, ou konnen m gen mennaj mwen, li tèmine etid li, etid klasik li. Li al etidye, al fè katran etid nòmal yon lòt kote. Absans li vrèman deranje m, absans li vrèman toumante m. Se sa k koz ou ka wè m ap mache, m jan w wè m nan. Ah bon, tèt chaje vrèman, so, bon, m ka konprann sa, men m kwè ke sa fè lontan tou mwen t ap pale ansanm avè w, men pa t janm te asepte akoz ou te bon moun nan pou m te kapab konprann sa. Men pou koulye a m kwè si moun sa ale m panse ke nou ka kontinye vi a, pa vre? Men non, mennaj mwen, ou konnen, m renmen l anpil. E m fè l konfyans, e l fè m konfyans anpil. L ap trè di pou m vyole konfyans ke l fè m. Ok, mwen menm osi tou, m renmen w anpil e m fè w konfyans. E se sa k fè sa m gen kwayans nan ou. M kwè si ke nou antann nou gen bagay ki kapab fèt. Paske l ale deja. Pa met nan tèt ou se yon moun ki ou panse k ap tounen vin jwenn ou ankò. Kote w wè l ale a, rekonèt ke l ap tou kontinye la. Men non, m pa sou sa. Paske chak fwa ou repete m yon bagay konsa, m sonje ak pwomès Alan Dario fè m e m sonje ak sa l te di m avan l deplase. M p ap kapab. M vrèman dezole, se te yon reyèl plezi. M ale. Ok, so, pa gen pwoblèm, m ase konprann e tande sa w di a. M espere kanmenm ou panse sou sa e trè byento w ap wè sa m di w la. A la pwochèn. Mwen kontan wè w, pote w byen. Dakò, mèsi, ou menm tou. Fò m gen manzè kanmenm, shit. Èvè je fò m gen. Gen men manman w pa janm pa sou foto. Ou konnen depi moun pap fè anyen konsa. Sa k regle menm? Sa va non baby. Di m nan, sa k regle? Ou konnen bagay yo deja sè. Mwen ti figi w ale. Pa di m ou still toujou ap panse, ou pa tande kòman l ye. Oh, m gen plis ke 3 mwa m pa janm tande Ananda yo non. Sa k depase? M pa konnen, sa fè m tris anpil, m pa janm tande l. E m vin ap panse, sa koz tou, m vin ap doute. M vin ap doute paske l ale, m pa janm tande l. Epi tou, m vin gen yon moun k ap pale avèk mwen, nan ka sa m vin pa konn sa pou m fè. M santi lespri m boulvèse. Ou kwè se yon lòt moun li ta gen? Jan de yo gen men sa wi, Ayisyen sa yo mèt ap pase mizè avè w kounya la Ayiti. Depi yo met pye yo nan peyi blan la baz. Se sa ki vin fè m pa konn sa pou m fè. Paske li fè m konfyans anpil e mwen menm tou m fè l konfyans. M pa kwè Ananda Rio t ap vyole konfyans li. Èske w pa eseye rele kote l ye an? Tout moun m panse m te ka jwenn li, m fè tout tchèk, bon m pa tande l, m pa konnen. Li gon lòt fanm. Oh, pa di sa non. M pa kwè Ananda Rio t ap fè m yon bagay konsa non. Ayisyen yo di w wi. Te kwè se Ayiti l renmen w. M vin gon moun k ap pale avè m, m pa konn sa pou m fè non. Ki moun li ye konsa? James! Ou konnen l depi lontan? Depi lontan m potko renmen ak Alan Dario, ti gason sa t ap pale avè m. Men m pa t janm renmen avè l, m te vin renmen ak Alan Dario jiskaske men Alan Dario ale li still toujou ap pale avè m toujou. M pa konn sa pou m fè non. Sa m ka di w, m pa ka wè ti figi w nan eta jan m wè l ye an. Paske Alan Dario ale, se vre l te fè yon pakèt pwomès. Ayisyen pa konn kenbe pwomès yo. Kote w wè a gen tout defo. Talè w wè l gen ti fanm ni la, ale wè fanm ni l gen pitit. Antre yon moun nan lavi w pou w fè kè w kontan cheri. Ou chita la, humm, humm, ap panse a sèl Alan Dario. Alan Dario gentan bliye w la. Kote w wè la vi de lix li la ap mennen. Bay ti gason chans ti pitit pou w wè, wa eseye vè lavan pitit. Chita la, humm Alan Dario kriye, fè de randon w parèt ladann. Epi Alan Dario menm ap lòt semèn la voye ti foto shoot ba w lè l ap fè ti foto a madanm ni kote l ap marye wa mouri. Wa fè kè touye w, si ka tansyon ap manipile w pitit. Ah pitit, nan ka sa m pa konn sa pou m fè, m ap gade pou m wè, m ap reflechi pou m wè. Pa nan gade pou wè, pitit. A nan gade pou wè a. Depi lontan ti nèg la t ap. Men pa bliye, m renmen Alan Dario anpil. Renmen l toujou. E m fè l konfyans. Li menm kote l ye a l panse avè w, m pa kwè l menm mete l nan lespri pitit. Talè wè la l gentan bliye w la. Menm 3 paf sigarèt li pa pran tan pou l fimen pou l bliye w non. Sa vle di l annik pase nan tèt li fouch. Ou menm menm. Ok. Ebyen ok sè m pa gen pwoblèm m pa rete non. Eseye, pa gade pou wè. Mwen menm la kote w wè la la yon ti grenn depi l annik met pat lapat sou mwen la m tou dakò. Kote w wè m la selibatè m ap vire la depi yon moun te di m Clara je m ap di tèm. Oh konsa menm. Ebyen ok pitit antoulèka pa gen pwoblèm m ap reflechi avèk sa w di m nan m ap konn sa m ap fè. Reflechi la. Wa mèg souple. Dakò baby. M te kontan wè w men sèl bagay m pa ka wè ti figi w la. Pwochen fwa lè m kwaze w se pou w ap rakonte m kijan istwa a te pase. Dakò ma cheri. Kijan kè w kontan. Dakò n ap pale. Dakò baby. M renmen m konnen m ka pase mizè avèk gason. Lè annik mete ti pye l dèyè a la gade l gentan bliye w la baz. Kote w wè la bèl vi, bèl views, bèl vi. M renmen. M pa gen tan pou gason konsa yo mwen menm. Ou mete pye w pou 1, m bliye w pou 2. Tout sa Clara di m yo gen yon part de vérité nan yo. E m renmen Alan Dario anpil. Li fè m anpil pwomès e mwen menm tou m fè l anpil pwomès. M pa vle pou se mwen menm ki pou vyole konfyans li. Bay ti gason an chans li. Ou pa wè kote Alan Dario ye a la, li gen fanm li, l ap byen viv, li gentan gen mennaj li, l ap byen pase. Se bèl ti womans k ap fèt. Bay ti gason an chans li tande.